kòb la fèt, man. Sa vle di la m poko swen, man. Fò kòb la fèt, lapli ap tonbe, man. Lapli ap gagote bwas la, man. Nenpòt nèg ki vin pare lapli a la, m ap fè yon fwa. Konprann? Sa m di w la e sa pou l ye, konprann? Yo, ban m fè yon kòmantè di mwen, nenpòt nèg ki parèt la, m fè. Solèy ak yon tout lapli ap tonbe la depi maten. Sa vle di m poko sou anyen, yo konnen badman, badman pa ka rate. Sa misye ap di la, yo? M poko brase depi maten la, de men anlè men. Ou poko brase, sa m fout konn de ou, ou pa konn brase senti w, ou pa ka fè konsa ou brase senti w. Woy! Ou pa konn yo la bwase ak bèy sa yo se ki kote a pou ale. Yo pa gade je m menm chet! Sa w fè la menm? De men anlè menm. Wè m gade je w. De men anlè. De men, men misye ap pase m nan rizib menm. De men anlè menm. E pa konsa yo toujou di. De men anlè mèt. Yo toujou di m, lè yon moun envizib, yo toujou di w lè w fè bèy sa yo. Yo pa nòmal. Foure tèt ou? Wi. Bon m pa ka rantre pou chanm nan man. Anben mwen m pral montre kisa w fè. Ou wè lajan, lajan biznis la an fèt. Men misye, yo. Lajan biznis la wi menn. Lajan biznis la, anben mwen e kòb la m bezwen pou ki fèt la. Kòb la fèt deja. Ki kòb sa ou pa konn manje? Men misye pote pou ta malfektè w ye menn. M pa malfektè non 3 moun misye fè pou mwen. Yo, deplase la non menn. Ou wè sa m fè. Deplase la menn. Sa m fè? Sa m fè? Deplase kò la.